Lè mikwo limen devan w, ou pa sipoze di tout bagay. You know I know you. You know m konn feblès ou, m konn tout bagay de ou. M twò lontan tolere w ap di grimas sou moun. Ou wè sa m ap di a la, pèsòn moun pa rele m aprè pou vin di m pa fè sa. M tou di nou sa, kareman, pa rele m. Kite m jere l. E m ap pouse jiska lemowoyid. Ou pa konn sa sa vle di ou menm. Al gade l nan diksyonè. M ap pouse. Fò nou respekte moun. Bon, nou pral wè sa. Ann avanse. Sa w vle a, m vle l tou, e m pare. E m ap deside fè l avè w pou m montre w ke m te vle nou te zanmi, nou pa zanmi, nou byen. Bon, kounye a nou pa byen. Kèlkeswa kote a, jan w vle l la. Gon laj ou rive ou pa kite moun konprann yo ka di sa yo vle. Kèlkeswa jan w vle l la, kote w vle l la. Ann ale. W ap popilè pou medyokrite w, pou enbesilite w, w ap popilè pou bagay, pou medyokrite w. Se sa k fè w popilè. E bagay sa yo k ap fè w popilè. Moun bezwen griyen dan, yo ri sou ou. Se sa yo k ap fè w popilè. Mwen m plen plak de enstitisyon. Lè nèg yo wè yo ban mwen yo plizyè fwa, nèg yo di se kado, men lè m pran 6 fwa dèyè w, ou poko menm ka asiste. Wa m nomine menm. Donk sa vle di mwen si m popilè, m popilè pou sa m fè ki bon. Ou menm ou popilè pou medyokrite. Nou toulede popilè. Men ou pa ka ap galope konsa brother. Savann nan laj vre men pa galope konsa brother. Sa m ap di a la m di l, m pran sanm, gen moun ki pral rele m, mwen di nou pa rele m please. Rele l pito. E m te di m pa nan bagay sa yo ankò wi. M te di sa yo m pa nan bagay. Men ou son inyoran. Fò w ret nan kad inyoran w. Iletre fonksyonèl. Pa paske w wè mikwo pa m nan sanble ak pa w la men yo pap sonnen menm jan e nou pap di menm bagay ladan. Ou son inyoran, on iletre fonksyonèl. Mwen pa ka pè moun no. Ou ki douvan pòt la. Ouvè ban m pase. Mwen m di nou sa, m prè. Zanmi m, fanmi m pa rele m, di m pa fè sa. Mwen pa ka pè moun. Excellente soirée à chacun de vous. On se retrouve demain soir, 7h boule, pour une prochaine sortie. Je m'appelle Guy Wewe. Bye bye. Se pitit Granmèt la.